La se Abami k ap vin la. Adjela, Adjela, Lili men mwen cheri. Abami, yo. Blòdè sa. Liline. Blòdè sa renmen Liline. Anpil. Liline tèlman renmen w cheri m prèske fou pou w cheri. Nèg ki devan la fizi. Oh, Liline, gade. Liline, si w ta vin la cheri, m prèt pou m resevwa w konsa a de men manman. Hello, bonswa, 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 bonjou, kòman nou ye? La se aktè paw Berrio Le Prince. E prezans mwen la jodi an, se pou tout moun ki gen pou fè wout Meksik lan. M ap fè n konnen ke wout la se pa yon wout ki fasil ditou, ditou. E se yon wout ki ekstrèmeman difisil. Men la sèl choz, depi w gen volonte, w ap fè l. Ok. Kote ki pi danje, se lè w nan wout trajè a. Lè w nan wout trajè a, e bon, lè w nan wout trajè, ou pa gen machin, ou pa gen anyen. Ok, si w gen yon pwoblèm, pa gen lopital, pa gen anyen. Sètadi ke se li vrèman difisil lè w nan rajè a paske e si w fraktire, pa gen moun ki ka fè anyen pou ou. Ok. Pou tout moun ki gen pou fè wout sa, fòk nou fè anpil prekosyon, fòk nou evite nan bif antre youn ak lòt, ok, fòk nou gen tèt ansanm, paske gen anpil moun nan fè bif, nan raje a, youn ale kite lòt, epi apre sa, lòt la pran nouvèl, li tande moun sa mouri. Mwen menm sa rive nan gwoup pa m nan, paske te gen 2 frè a sè nan fè ti diskisyon, diskisyon, youn ale kite lòt, apre sa sè a mouri. Sètadi ke fòk nou fè anpil prekosyon an se sans. Autre chose, lè n ap fè wout la, e mesye dam, e gen anpil vòlè nan raje a. Gen anpil vòlè nan raje a. Si tout fwa ke nou rankontre avèk vòlè, fòk nou trè kolabore. Pa al fè aksyonè, bagay, nou panse nou pral pran zam nan men nèg la. Lè nou panse nou pral pran zam nan men nèg la, nèg la ap fiziye nou. Ok? E wout lan, lè w nan raje a, Sa ka rive w gen madanm ou, epi w wè yon nèg ap fè kadejak sou li, yon nèg ap kouche l. Sètadi ke li di. E pou wè ke yo pran madanm ou, pase devan yon bwa avè l, devan yon gwo pye bwa, epi yo wè y al fann li. Sètadi ke wout la se pa yon bagay ki izi ditou. Sètadi ke depi w anvi fè wout la, tou mete yon pakèt bagay nan tèt ou, tout sa bagay sa yo kapab rive. Ok? Men, E pou yon moun kòm se fi, sitou fi k ap fè, k ap pral pran, ki gen pou pran wout trajè sa, m ap di nou, bat pou n wè si n te ka pa pran wout la kòmsi avèk kolan pou n pa parèt twò seksi. Paske le pli souvan lè vòlè yo, vòlè yo plis kouche moun kòmsi ki parèt, ki parèt bèl, ki parèt seksi, ki gen gwo bouda tou sa, sètadi ke moun sa yo, vòlè prèske pa ba yo chans ditou, ditou, ditou. Sètadi ke mesye dam, e fè anpil prekosyon lè n rive nan raje a, ok, e medam yo mete, lè n konn nan raje a, mete gwo, mete pantalon, mete gwo rad sou nou, ok, rad nou konnen k p ap fè nou byen, rad ki p ap, fòm nou p ap parèt, epi pa kyè si nou wè nou sal, epi n ap pase yon kote ki gen difikilte pou n met dèyè nou atè, fò n met dèyè nou atè pou yo kapab wè w sal, pou yo ka evite fè yon seri de bagay, ok. Mwen menm wout sa m fè l. M te konn tande y ap pale de wout la, men m fè l, men franchman, m pa swete fè l. M pa wè kisa yon moun te ka ofri m pou m ta refè wout sa ankò. Sa vle di ke li terib, li terib, men gras a Dye, m arive pase l, men e se vrèman terib. Ok, n ap di nou fè anpil pridans e eseye kolabore lè nou nan raje a, mache avèk sewòm nou pou nou bwè, ok, mache avèk dlo nou. Detanzantan depi nou jwenn dlo, bwè dlo paske nou kapab pou nou pa dezidrate. E fò m di ke pou moun ki gen pitit yo ki fè, ki gen pou fè wout la, e nan moman sa la, depi w rive Meksik ou gen pitit nan men w, ou tou antre Etazini. Ok, ou tou antre, yo pa depòte w, ou tou antre. Pou le moman la, byen ke m pa konn ki lè yo kapab chanje ide an. Ok, men pou le moman la, depi w gen pitit ou, e madanm, pitit, se jodi a m wè w Meksik, demen m wè w Etazini. Se sa k fè w wè moun yo ap fè tout sakrifis sa yo. Ok, e mwen m pa gen madanm a pitit, m oblije fon poze m la. M oblije poze m pou m wè nan ki mezi, pa ki mwayen m kapab antre. Ok, epi lè nou rive Meksik, pou nou regle papye nou, Depi n rive Meksik, nou pa gen lòt kote pou n di, mete nou devan Komal. Se Komal k ap regle tout bagay pou nou. Ok, m pral montre nou kòman sa ye nan Komal la la, kote ke moun yo reyini an foul, y ap fè papye. Lè w rive nan Komal, e fòk ou pran liy pou fè papye. Fòk nou fè atansyon pou moun ki gen pou vini yo. Gon seri de blan k ap vann plas devan Komal la. E pa eseye al fè, al goumen avè yo paske e yo fè plizyè goumen avèk Ayisyen deja. Ayisyen yo te fè yon dènye goumen avè yo dènyèman la, gen k pran anpil kou, gen k pran kout kouto, gen tèt yo kase, e yo bat yon Ayisyen anpil. Sètadi ke evite lè n rive devan Komal la pou n pa al nan fè bif avèk blan yo, e pou plas devan. Depi n wè yo vle pran plas devan, nou menm pase dèyè, epi rilaks nou. Ok? Epi, lè w pral antre nan Komal, w ap bezwen yon kont Gmail, epi w ap bezwen yon nimewo telefòn lokal pou w kapab rete an kontak avèk Komal. Ok? Ann al gade kijan sa ye nan Komal. La nou an dirèk depi nan Komal. Ok. Lè w atè nan Meksik la, depi w rive, se la pou w pase. Ok, nou kapab konstate liy nan vrèman long. Yeah. Se la pou w pase, pou w kapab vin anrejistre, pou w kapab jwenn papye. Ok, se klè. Ou kapab wè anpil Ayisyen. Zòn nan chaje moun la, ok. Pou tout moun ki gen pou fè wout la, lè ou vin la se konsa sa ye. Ok, anpil love, respè pou nou. Tout pwoblèm nou gen, tout sa nou bezwen konnen de wout la, fè m konnen epi m ap ba nou tout enfòmasyon. Nou kapab wè la, la se moun. Ok, la se Komal. Se la moun yo vin chèche, liy sa se moun ki vin chèche lajan, ok. Se moun ki vin chèche lajan. Sètadi ke nou kapab wè Ayisyen an gran nonb. Ok. Ayisyen an gran nonb. Mezanmi, nou kapab konstate kijan la pifò moun ki la yo se Ayisyen. Ok, moun yo kite Ayiti. Pifò moun sa yo se moun ki soti Chili, Brezil, ki pa kapab ankò, ok. Y ap wè si yo te kapab antre Etazini, Kanada. Menm si tout moun sa yo la, se pou Etazini yo la, yo pa pou Meksik. Kèk grenn moun k ap ret isi. Ok. La, liy sa a, se moun ki vin dèyè èd. Ok. Gouvènman gon lajan l ap bay moun sa yo. Rèd. La se Abami k ap vin la. Lage la, Liline men mwen cheri. Abami, yo. Mezanmi, blòdè sa. Liline. Blòdè sa renmen Liline. Anpil. Liline tèlman renmen w cheri, m prèske fou pou w cheri. Nèg ki devan la fisi. Oh, Liline, Liline, si w ta vin la cheri, m prèt pou m resevwa w konsa demen manman. E di non, baba, e di. Yo, se konsa ye, mezanmi, sa se fanatik feyton an nou rankontre la. Li renmen Liline anpil, li vle pran Liline nan men. Ok, anpil love pou nou, anpil respè. Anpil love, anpil respè pou nou, epi n ap kontinye montre nou tout aktivite ki gen nan Meksik Tapachula. Ok, one love. La nou egzakteman kote Ayisyen yo vin fè pyès la, nou nan Komal. Ok. Se kòmsi se Ayiti ki debake ki vin la. Vwala, se konsa. Se konsa sitiyasyon an ye. Sa pa bon? Sa pa bon? Ok, aktyèlman la, nou nan vil Meksik ki rele Tapachula. Ok. La se la anpil Ayisyen poze yo. Nou kapab wè sa la, l ekri Tapachula. Se konsa l ye nan vil Meksik. Fò m di nou la, nou kapab wè gen ti fil moun yo bare plas la paske Ayisyen yo tèlman chita sou plas la, yo oblije ap pede arete Ayisyen detanzantan. Ayisyen ki pa gen papye yo oblije ap arete yo detanzantan pou yo al mete yo nan prizon apre pou yo ba yo papye. Ok. Pou tout moun ki gen pou fè wout Meksik lan, sa se yon fil ide m ap ba nou, ok. Kapab wè la, la se yon legliz katolik. Ok, la se yon legliz katolik. N avanse pi devan. M ap eseye pou m wè si m ka fè nou vizite vil Tapachula. Ok. Barrio Le Prince san kay la. Fò m di nou ke zòn sa a, se yon zòn ki gen anpil etranje ladan l. Ok. Se yon zòn ki gen anpil, anpil, anpil etranje. Paske anpil Venezyelyen, Cubana, Honduras. Ok. La, se la w ap jwenn pi fò avèk Ayisyen yo. Ok, paske Ayisyen nan zòn sa yo rete plis. Avèk nan blòk ki kote y ap fè papye a ki rele Comal. Ok. Talè konsa m pral montre nou Comal la. Sa se yon lye biznis. Atis la sa k ap fèt? Atis la poze la tèt frèt. An fè tout fanatik yo konnen misye frè m, ti frè m. Ap bay moun yo plezi. Yo, w ap pale, pale, pale a pèp la. Mwen Tapachula aktyèlman la. Tapachula epi dan. Wè misye, Depi w rive nan Komal, tcheke misye. E misye k vann manje. E misye k vann manje. Depi w bezwen kote pou al fè spò, e misye. Sa vann 2 grenn sim l achte yon pate dòmi. Bon, l ap pale sou moun. Ok. Misye li e li k chanje lajan ameriken. E li chache kay. E li chache kay. Misye li menm, li renmen avèk yon ti ondiryèn, pitit ondiryèn nan fè l pa ka dòmi. Ok. Depi ke w ap fè wout la, ou rive sou plas sa, ou pa ka pa jwenn enfòmasyon paske la pa janm pa gen Ayisyen. Yo mèt arete yo jodi a, demen, yo tounen sou plas sa pi rèd. Tercera no. Gracias. Mezanmi se konsa sa ye nan Tapachula, Mexique.